Men se de pasaj mwen ye. Pandan m de pasaj lan, epi ou konnen depi se yon foutbolè ye, tout je fikse sou ou. Nèg yo tou met men sou ou. Ebyen nan moman an, m gen de koyekipye ke m konn jwe avèk yo. Yo te chwazi pran yon dispozisyon, yo ban m yon kout fil epi ou fon pase. M fon pase. Wi. Alò, a 3 a 1, Guerry, m panse ekip Violette la plen tankou ze. Ou panse absans ou pap fè yo mal? Bon, kanmenm, paske se pa pou sa m te vini espesyal, se pase m t ap pase. Yo te pran dispozisyon yo pou fè m vin la, pou m vin jwe, men se avèk yon detèminasyon kanmenm e nou genyen. Nou genyen avèk yon skò ki trè laj, 3 a 1. E m panse ke absans mwen ap peze lou anndan ekip lan, paske lè w genyen m nan kaj ou, se avèk anpil detèminasyon, avèk anpil rigè m jwe. On lon karyè nan chanpyona nasyonal la, ou menm jounen jodi a k ap jwe anndan ekip Akayè FC a, dayè ki sot kalifye pou dezyèm tou nan Concacaf klèb chanpyon an. E kòman sa ye? Kòman sa ye avèk ekip Akayè a? Bon, pou byen di w, jiska mentnan, tout bagay sanse prèske anfòm, men tout bagay poko anfòm a 100 pousan. E m jis toujou rete klèb e jwè ekip lan, gadyen ekip lan. Men pou byen di w, dirijan yo se son de moun ki gen amou pou mwen e ki respekte m tou. E fanatik yo espesyal. Alò, lè w di tout bagay poko klè a, nan ki sans? Bon, dyalòg ki ta dwe genyen tab sou tab yo. Yo poko fèt. Yo poko fèt. Alò, kontra w te rive nan, ou rive nan lè pou kontra w fini, men poko gen anyen pou renouvle l. Bon, pou byen di w, mwen m pa janm gen kontra avèk kenn ekip. Senpleman m jwe, m jwe avèk detèminasyon, avèk rigè pou m fè ekip la rive la. Depi sa w mande a yo bay li, ou la. Baton chokola. Alò, men poukisa se nan moman la a ou mande, ou di bagay yo poko klè ansanm avèk Akayè? Bon, si ke anyen poko lan men m, fò m ka di l. Si bagay yo lan men m, m ap ka di tout bagay nòmal. Bagay yo se anyèlman yo ye ou chak ane? Chak ane. Chak ane. Alò, ou gen yon, m konnen ou gon yon pase ki long, ou pase nan Sen Lwi di Nò, ou pase nan Tanpèt, ou pase nan yon ekip Okap, se sa, ASC? Fika. Fika. Jounen jodi a ou nan Akayè. Akayè. Konbyen tan ou panse ou rete ankò pou jwe nan chanpyona nasyonal la nan karyè w? Bon, chanpyona nasyonal la se yon chanpyona toutotan m santi sante m nòmal, m ap ka jwe l paske detèminasyon m se te toujou jwe nenpòt laj ke li a. Se sèlman blesi ki kapab pèmèt ke m pa kontinye. Paske m pa yon nèg ki tèlman nan vagabon dekwa pou m pa kapab kontinye jwe chanpyona a. Chanpyona a se prensip li mande pou tout de fwa ke w ap travay epi w aplike prensip yo. E m panse ke w ap ka fè yon long tan w ap jwe. Jiska mentnan m kapab di w se Bouffon ap jwe toujou a laj de 40, 41 a 42 zan. Se travay, disiplin li mete lakay li ki pèmèt ke l ap jwe nan laj sa toujou. E dakò. E antouka m konnen ou gen kèk tan ou pa pase, ou pa nan seleksyon nasyonal la. E èske gen travay k ap fèt pou rejwenn chanpyona nasyonal la? Bon, pou byen di w, pou rejwenn seleksyon nasyonal la, eskize. Bon, seleksyon nasyonal la se pa yon bagay ki si fasil ankò pou mwen menm pou mwen tounen ladan l. Paske lè m di l la, paske ou konnen an Ayiti bagay yo se zanmitay, se patizanri yo fè l. Ou panse sa? Oh, si ke m ap, pou w ap gade yon gadyen an Ayiti, se mwen menm ki toujou ap briye, kraze chanpyona tout chak ane. Nan chanpyona nasyonal? Chanpyona nasyonal la, epi yo pa janm ka, yo pa janm vle fè entèvini m anndan seleksyon nasyonal la. Se yon bagay kanmenm. Men ou panse se yon bagay moun pa jiskaprezan k ap fèt ki fè, ki koz ou pa la? Wi, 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 wi. Ok. Antouka, Guerrier, a 3 a 1, m panse ou pa, pou konbyen tan w ap nan Florid la toujou la? Demen si Dye vle m ta sipoze retounen. Ou ta sipoze retounen Ayiti. Wi, paske sa m te vin fè a li sanse ap fèt. Ou fini, so w ap retounen Ayiti. Kanmenm. Antouka, Guerrier, se yon plezi pou Spò pa m epi Konpa Evens te pale avè w. De tout fason, m swete w bòn chans ak ekip Akayè a. Mèsi, mèsi. Mèsi. Vwala, e se te Guerrier Romon ki se.